Dosye, kot dosye, dosye sa w te kòmanse mwen an? Ki dosye? Dosye, dosye Neyisa a, sè Peter a. Yo, poze m tande, men si w te konn sa m t ap pran la, w t ap poze w tande, Wes. Ou konn ki presans pou papi? An madanm ou konnen, an papi m jodi. Kòman ou madanm mwen konnen an? Oh, enben si w chache ou papi m jodi a. Ou konnen kisa m ka di w sèlman? Kite l an repo. Ou tande? Poukisa pou m kite l an repo? Kite l an repo. Poukisa? Li gen mennaj. W ap vin mande m si se fanm ou m ye. Kounye, ok, kounye a, kisa w di tifi a? VS, ou konnen biznis fanm rete biznis fanm. Ey Christy! Wi. Ey Christy! Wi. Kisa k gen la ankò? Alò gentan pral la? Ki zen sa? Wi, se pòt mwen. Se ale m apèn fè pòt la la pou m ale. Zanmi m nan pitit. Li vin avèk yon bèl ti patnè la, bèl cheve, bagay. Kòm pa t konn mennaj ou a two byen, menm wè l gen cheve, men cheve a pa t long konsa lè m t ap gade l nan foto a. Ki zanmi sa? Cheve a pa t long konsa. Ti anmègdanm nan. Ti patnè ki bezwen moun pou bay zanmi l lan? Li vin yon bèl ti patnè la pitit, bèl bagay. Bèl cheve, bèl, bèl bagay pitit. Pitit bagay sa yo pa enterese m. Mwen li gentan fè ta deja. Pa di ke m fè malonèt non, m gon bagay ke trè serye pou m al regle. Paske m pa gen tan pou pèdi. Paske imajine w ale lè m ap sot travay, se pa moman ke pou m ap pitit a bagay nèg sa yo. M ale. Oblije eskize m wi. Pa di m ke fanm malonèt. Babay ok. Baby, m gen pipi. Ok, al lòt bò a. Jis fè isi, fè dwat. Ou pa ka al avè m? Non, ale pito bebe. Ann al avè m. Ale non cheri. Pa gen ti gason anndan. Ale cheri, yo p ap pran malè rapwoche w. Sinon m ap popo w. Men ok cheri. Ok, ou pa kite telefòn ou? Atis, apa ou poko janm bout gwòg pa m nan menm. Oh, fò tann wi. Madanm ou pa bwè kleren anpil menm. Wap bwè bagay mwen rès madanm mwen menm. Sa ap fè la menm? Si gon kouri Non papa, m pa renmen l menm. E blòd mwen, m pa ka kite wap bwè rès madanm mwen menm. Tann sa, sa m pou bay wè. Ban m bwè nan sa. E fò wi. Ou ka bwè nan bagay fò men wap bwè rès madanm mwen menm. Apa w gentan fini tou? Talè si m kite a, kite a fanm mwen ale. Kòm li pa ka kite avè m tou menm, fòm al nan sa avè w. M al nan sa non papa. Ba, yo, mwen ti sa ap gade w kèk tan la. Hein? Mwen ap gade w kèk tan la. M move tou. Sa rèd wi. Fè ti zye l. Ti zye chat. Èske ou rekonèt li? Si w rekonèt li, di papa. Ansyen mennaj ou? Non, èske w rekonèt ou ka pale mwen? M konnen l monchè. Ti moun sa te anfòm. Apa l gen yon vè devan l nan? La nèg? Wè a mari l ye. A mari l ye la menm, mari l la fè yon vire la. M konn manzè monchè. Manzè vwazin mwen l te ye. Manzè pa zanmi m kounye a monchè. Li pa zanmi w kounya? Li pa janm zanmi m tou. Pou ki rezon menm? Fanmi la fanmi pa m pa t janm alèz, tonton m nan men. Sa k koz sa? Tout lè m ka tonton m nan men. Papa manzè avèk tonton m e te gwo djèl wi baz. Gwo djèl te Jackie Chan? Men nan jou manzè pa pale avè m lan, m pral di w. Tonton m lan vitriyòl, li sot nan jaden baz. Epi gon bannann li pa wè. Nèboulèt mwen jodi a mwen m ap fè la. Kisa m pèdi? Kisa m pèdi? Krasèt mwen! Pepe o! Sa di papa? Avanse, avanse! Pi rapid toujou, pi rapid toujou, pi rapid toujou, m rele w pa konn sa k genyen, m di w avanse, en ti papa. E Pepe o, ban m di w. Te kwè a plizyè repriz mwen di w, lè ke w bezwen yon bagay mande papa w li. E pa sa m toujou di w? Wi papa. Kisa w fè ou menm? Ou ale nan jaden ou pran bannann nan bòs bòt la. Ou pa di m sa. Kisa w fè avè l? Kote w al kwit li? Se vann ou al vann li Pepe o? M pa pran bannann non. Sa pa fè? M pa pran bannann. Ou pral di m wi. Ou pral di m. Ou pral di m si se. Se pa w. Se pa w pran bannann pou m ba. Fèmen dan w, fèmen dan w visye. Fèmen dan w. Fèmen dan w visye. Fèmen dan w. Residivis. Vòlè. Pa renmen, pa renmen plante, men fout renmen rekòlte, parese! Fèmen dan w, gade m fiks nan zye, gade m fiks nan zye, pou m pa wè, gade, wè vizay ou. Vòlè. M di m pa pran bannann non, ou di m pran bannann non. Ou pa pran bannann nan Pepe o. M pa pran bannann non mwen. Leve men w anlè Pepe o. Di devan Bondye. Devan Bondye. Ou si w wè l sèmante konsa. Gade, gade, ou wè depi e pa li k pran bannann nan. Eskize m pitit mwen. Li mèt leve, lè ou wè l gen dwa sèmante konsa, ou wè kijan nèg wo a fè m bat pitit mwen pou granmesi. Depi se pa ou k pran bannann nan, se nèg wo a. Ou wè ki nèg wo wi. Nèg a pa foute nèg ki gen chenèt la. Wi m konn kiyès wi. Sa ki gen menm lizyè jaden ansanm avèk mwen an. Non detèmine pou pa di m te di non detèmine zo. Ale, ale sa k gen chenèt la. Ou pa achte figi moun a no zo k vòlè bannann nan, pa lòt moun. Ay tonton manzè vòlè l. Non papa manzè. Bonswa papa. Oh! Pitit fi m, kòman w ye? Kòman w ye pitit mwen? Bon, tann dat m ap tann nou la m pa wè nou. Te pran ti reta. Kounya w te benyen ti pitit la? Wi, m fè tout bagay pou li wi. Ou fè tout bagay pou li, ou manje? M ba l. Eyy! Papa. Wi. M te tande Vitriol t ap pale men m rete dousman m t ap tande tout sa l t ap di. Li a fè yon bannann li pèdi nan jaden l. Bannann li pèdi? Wi. Kòmsi sa t pran l? Apre nan ke ou t pran l. Mwen menm ki pran bannann. Bon mwen jan m ap travay di bannann, bannann mwen si gen nan jaden m pa sa kote l. Ki sa ki sa l ye? Ke m fout fè pèmèt y ap limen nonm nan. Ou konn vòlè papa? E gaya kòmsi w wè m sanble yon vòlè? Non. Di E pou w ap mande si m konn vòlè? Ba la fè dyèl baz. Èske pitit li vòlè bannann nan vre? Pou byen di w baz, e abitid papa l baz. Abitid papa. Kounye a menm, ou konnen, ou konnen n te jèn nan zòn nan. Pa gade l non, ou pa konnen avè l n ap pale baz. Menm si m te gade l. E kòb mwen m peye m vin la baz. Men madanm ou ap vini tou baz. Fè atiti nonm nan. Wi. Sa gen dat sa lache lòt bagay menn. Chita, chita, chita sou papi nou. Se kiyès silvouplè? Ah ok Wi m ap fè sa wi m ap pote bagay la pou ou wi Ou konnen m te vini m pa t tèlman gen tan epi tou Men sa t fè sa wi avèk mari m nan tou m te di pou l mennen m vini Ah li t ap fè fòkè m pa konnen petèt pita. Madanm mwen! M ap rele l pou la. Kote w t la? Andeyò m te ye. Sa w t al fè la? Oh, poukisa kesyon sa? Ou wè de yo anndan? Gade w ap twonpe Pitè. Kyèt, m sot deyò a pou m achte lèt la, m bliye bagay konsa wi. Èske w ka rive deyò a w achte yon lèt mwen silvouplè? Kote w sot la? Ah, m bliye sa Sa w bliye, sa k nan tèt ou bliye a? Sa k nan tèt ou bliye a? Ou pa konn bliye tout traka? Bliye kisa? Ok, ou pa ka rann mwen yon sèvis ou annik rive deyò a w achte yon bagay mwen? Bliye, men depi tap vini w pa bliye. E pou bagay ou pa ta ka achte? Wi, yon lèt wi m bliye deyò a. Bay Tara kòb la. Stéphanie, banm kòb la non. M achte l pou ou. Ey, an palan de sa, m bezwen l wi ti baz, m ap tann ou. Pa pwoblèm non kolonn pa m. Bon, annik di traka la achte bagay la al achte l. Ti baz mwen. Ti baz. Mwen fin nan pale avè l. E pa mwen ki pale tout di w ap pale avè l. Cheri, se ou pa konnen depi aprè m sot lòt bò a, ou konnen gen bagay y ap ban mwen pou m ba yo sa. Moun ba yo pou yo la? Wi. Epi tout dat m di w pou pote, pou ede m pote ba yo a, ou pa janm fè sa. Bon, w vle ban m dan, depi w rete e ap met men nan kòlèt mwen lage m sou yon kabann, sa w vle m fè la? Non, pa di sa cheri, pa vre. Ou konn sa k pase yè? Yè swa m fè yon rèv. Pandan m ap dòmi, m kase tout tèt mwen nèt. Tèt mwen plen san e kouri y ap kouri avè m al lopital. On vye tripotay wi yal baw sou mwen wi nan dòmi an. Ou kitem, ou pase ou kouri dèyè m on kouto. Ou pa di mwen. Men tèt mwen kase. Tripotay de kisa? Pou ti sè pite a. Ti sè pite a. Wè reyalite. Moun sa pa vle wè dyaspora ansanm. Yo di m avèl. Pi manti wi men. Nan rèv la wi. Ou konnen depi w gen dyaspora ou tou ap bay tripotay. E pa sa tou cheri. Ou sonje avè nou te chita la nou tap pale. An wi. Li te vin kote w. Nou tap pale on bagay. Nou pat ka konprann kisa nou tap pale a pa vre? E ou te pran l, ou ale la. Non. Ban m yon ti esplikasyon. Non cheri, sa w ap fè kòb sòl. Sa vle di kòb sòl la, e mwen ki t ap touche avan, ou konnen m gon bagay m fè a kòb pa m nan, m di fè veyès touche men pa l la avan, e pa anyen. M ap vini, bebe. M pral achte yon bagay pou Sofreni, epi rete anndan manje. Bon, m poko fin pale avè w. Bebe, m ap vini, cheri. Fò m al regle bagay la pou Sofreni. Non, fò w fin ban m esplikasyon. Bebe, n ap pale, cheri. M ap vini, m ap vini, bebe. M ap vini, cheri. M di w sa, kòb sòl la, men sòl la, èske t ap touche avan? Bon, ok, ou poko menm fin esplike m bagay rèv ou a byen menm ou al. Tripotay ou ba w sou mwen. Tripotay. W ap kite, pa, whatever sa w di sou mwen pa pran. Pa pran? Wi baby. Paske vye rèv sa yo, yo pa vle nou ansanm. Yo ka menm al fè maji pou yo separe nou. Gras Bondye m ap priye chak jou pou m avè w, pou lavi. M ap vini baby, m mache bay la. Ou konnen ke m vrèman okipe la, gen yon kliyan la ki sot rele m la, li nan chanm 12 lan, ki bezwen chanje yon sèvyèt. Silvouplè, ou kapab fè sa pou mwen, pou rann mwen sèvis la? Men ba lan pa gen moun ladan non chouchou, ou konnen si yon moun vin achte li pa jwenn moun, bagay la pran pwoblèm chouchou. Silvouplè. Enben ok, m al fè sa pou ou. Li nan chanm 12 lan. An palan de sa, yè swa pa m rele w m pa jwenn ou. Telefòn mwen pa fèmen madanm, ou rele m ou pa jwenn mwen. M rele w m pa jwenn ou non, m pa konn sa k fè sa non. Ou genlè te fache? Fache poukisa? Non, poukisa la madanm mwen m te fache a? Non, m Telefòn mwen pa fèmen non. M panse w fache poutèt ti patnè a m te di w m te wè an, m wè w mòd sanble avè l. M panse te oswa te fache. Poukisa pou m fache? Bon se ede w ap ede m nan lanmou. Kounya la pou m ta vini m fache poutèt yon bagay ke w di m. Se pa fòt mwen. Tèlman w pa enterese de mennaj, ou pa enterese de pèsòn non. Pou mwen m panse se de lòt moun w ap pale m, se sa ki nan tèt mwen. M panse se de lòt moun w ap pale ki koz m pa t enterese. Bon, m te prese vre wi. M te prese. Se pou prese m te prese. Men m panse ke se de lòt moun paske m tande yon dyaspora sa moun nan t ap pale. Pou mwen m panse de dyaspora e mwen menm m sou kou sa kounya la se responsabilite m ke m ap fè. M ap regle. M pa nan bagay mennaj, bagay sa yo. M pa nan stil bagay sa yo ankò. Ban m di w, Sofoni pa di m anyen mal, ni l pa fè m anyen mal. Donk, sa m remake, fason Sofoni aji an, se yon fason kòmsi m jis pa konprann. Menm si ou te yon frè pou Sofoni, m pa kwè se konsa l t ap aji. Donk, relasyon an yon ti jan pèsonèl, li entim, m pa konnen, m pa konprann. Bon, m pa konnen nan ki sa w ye avè l, men m jis pa ka konprann sa. Ok. Wi, m konprann tout sa w di yo. Bon. Antouka, e sòti m ta pral sòti la, n ap pale yon lòt fwa. Ya. Dakò. Hey. Jenòm sa w sòti avè l la, ou konn kiyès li ye? Epi pandan m ap di w sa tou, a ou te di m konsa se Sofoni ki ap pran swen moun fou sa, Sofoni an pa manke pa enpav tou. Sa ap deranje w si moun lakay mwen rekonèt ou paske yo te vle wè ak kiyès m sòti? M pa gen pwoblèm ak sa non. Se yon zanmi m, se yon zanmi m tèt li pa byen epi m vin avèk li la pou m wè kòman m ka jwenn tretman pou li. Tande bebe, ou wè patnè sa se bon zanmi m. Se pou patnè sa w te gen pwoblèm avèk mwen an. Se pa t yon fanm vre, pase ti dam nan w wè ki te vini an. Zanmi w what? Wi, men l te nòmal. Fè l ale, fè l ale, m pa ka sipòte l la. Tande cheri. Lè m vin la, se nan chanm ou m toujou kouche, m pa ka tande, tande, se mwen genyen. Kot fanmi? Fanmi yo pa la. Ey, vin kote m. Chajè telefòn mwen an m te kite. Chajè telefòn mwen an m kite. Men si m pa gen chajè a cheri kòman m fè vin kote w? Se urgent. Avan yè m pa konnen si w te remake nou te fè yon tab lòt bò a la, nan resepsyon an, nan restoran an la. M gen yon chajè ki sanse tou, li nwa, li gen yon ti bann wouj grena ladan l. E pa konekte m te konekte alò, nou te kite l sou tab la. M pa konnen si, paske m konnen jan de biznis sa yo, si yon moun jwenn yon bagay ladan l, li ta sipoze bay li yon kote pou mwen. Paske la ou pa ka pèdi anyen. Ki bò te pase l nan? Nan biwo resepsyon an. Nan resepsyon an? Oh ya! Sa vle di si yo ta jwenn li vre yo ka bay li nan resepsyon an. Ou pral mèt ann ale tou? Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote.